bonswa. Kòman nou ye? Se chanèl moman an, chanèl peyi an ki antre lakay ou, Bitolen Belizaire Officiel. Mwen konnen anpil kalkil, anpil refleksyon pou jan sitiyasyon lavi nou ap dewoule. Men son sèl bagay, Bondye di nan Jan chapitre 14 le vèsè premye. Li di pa kite kè nou twouble pou anyen, kwè nan Bondye, kwè nan Jezi Kris. Depi chanèl la rive lakay ou, ou gentan jwenn notifikasyon, ou mèt fè kè ou kontan, paske se sa ki bon nap pote pou ou. E kite n salye chak grenn sipòtè, chak grenn abòne nou yo ki toujou fè chanèl la yon konfyans. Nou la pou n toujou chèche de sa ki bon davantaj pou n pote pou ou. Ebyen jodi an videyo nou pral pote pou ou se kèlke konsèy pou manman ak papa pitit ki toujou anvi bay yon moun marenn oubyen parenn mari batèm pitit yo. Ki wòl marenn avèk parenn batèm yon timoun? E kòman yo dwe fonksyone anvè timoun nan? E ki wòl yo anvè timoun nan? Se tout enfòmasyon sa yo avèk lòt nou pral debat pou ou. Nou pral ba w tout konsèy sa yo pou w kapab, ou menm ki te gentan gen yon pitit ki te bay marenn oubyen parenn deja, oubyen ou menm ki panse bay yon marenn parenn, videyo sa se pou ou. Ann pran ti poz, n ap tounen tousuit. Gade videyo a jiska lafen pou w kapab konprann tout sa ke nou pral di yo. N'hésitez pas à liker la vidéo s'il vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater. Nou retounen ankò, nou retounen, nou retounen, nou kontan pou pasyans ou. Jiska prezan ou rete ap tann kisa nou pral detaye anndan videyo an pou ou. Ebyen jan ke n te di w nan tit videyo an, videyo sa se yon pati konsèy pou yon moun, paske sistèm mond lan, depi moun nan gentan gen mari oubyen menm si l potko gen mari oubyen mennaj, li toujou di nan lespri l, si m gon pitit se entèl m ap ba l marenn li, se entèl m ap bay parenn pitit mwen an. Dèfwa, timoun nan gen 10 an, 12 an, se opsyon sa ki gentan nan tèt li, depi l gen pitit se entèl l ap bay parenn li. E dèfwa, gen moun nan ou bay marenn oubyen parenn pitit ou an, petèt li menm li pa gen pitit. Kòman konpòtman l anvè timoun sa pral ye? Petèt moun ou bay fiyèl lan, li gen pitit, men kòman l konpòte l avèk timoun pa l yo? Se ansanm de kesyon ke n ap poze. Anpil fwa, ou chwazi foulàn pou bay marenn oubyen parenn pitit ou, pou ki rezon ou chwazi l? Petèt se yon byen entèl te fè pou mwen, m pa gen anyen pou m ta remèsye l de byen sa ke l te fè pou mwen an. M di monchè, si m gon pitit m ap ba foulàn marenn li, m ap ba foulàn parenn li. Pandan anndan foulàn, li pa gen yon zantray familyal. Paske yon marenn, yon parenn, se yon dezyèm manman, yon dezyèm papa timoun nan vin genyen. Petèt anpil moun pa konprann bagay sa. Anpil manman, papa ap plenyen, di yo, o, konpè a pa janm vin lakay la, o, konpè a pa ba fiyèl la valè. Se nòmal. Se nòmal pou l pa ba fiyèl ou an valè. Poukisa? Se ou ki te deside ba l marenn. Li menm li pa konn sa sa vle di marenn. Se ou menm ki te deside ba l parenn. Li pa konn sa sa vle di parenn. Se pa Ayisyen sèlman non, se lemond antye. Se lemond antye ki konsa. Di m, si antanke manman, konnen w ta vin tonbe mouri, papa ta tonbe mouri, timoun sa, ou konnen l te gon marenn. Bagay yo sou 2 ang. Gen marenn, m swiv ki pwan swen timoun yo, tankou se manman l ki te la. Gen papa, gen parenn osi tou, ki asire responsablite l menm jan se papa timoun nan ki te la. Se konsa tou, gen marenn, manman timoun nan mouri, li pran l mete lakay li se yon esklav ke l genyen. Kòm se chak premye janvye Ayiti lakay nou, anpil timoun chanje rad. Lè premye janvye pral rive w ap wè timoun li an abiye byen bèl, epi sa ki fiyèl li an, si l ta sonje fè youn pou li tou, w ap wè li diferan ke pa l la. Parenn nan osi de mèm, si l ta va achte yon soulye pou 500 dola mete nan pye pitit pa l la, w ap gade sa l parenn li an, l ap achte youn pou 50 dola, 60 dola, jis pou l pa mache pye atè. Se rezon pou lakèl ki fè nou fè videyo a pou n eksplike w se pa nenpòt moun ou ka ba l marenn oubyen parenn pitit ou. Se pa nenpòt moun ou kapab ba l marenn oubyen parenn pitit ou. Paske gen moun se aganman yo ye. Yo chanje koulè a chak segonn. Marenn ak parenn gen yon gwo wòl enpòtan yo jwe nan lavi yon timoun oubyen nan lavi fiyèl yo. Anpil fwa, marenn nan konn soti pou l manje manman timoun nan. Pandan l kanpe legliz avè l, devan tout moun, li prezante timoun sa. Li se marenn, li se yon dezyèm manman. Epi wa sezi wè apre 3 jou ou pase nan lari an, ou wè se marenn sa oubyen komè sa k ap detripe manman timoun sa. Paske li pa t konn wòl lan. Li pa konn wòl marenn nan. Se nòmal pou l ap joure manman timoun nan. Paske pou li yo bay marenn yon timoun. Yo bay marenn yon timoun. Wa sezi wè konpè a k ap goumen avèk konpè l nan lari, k ap joure pou 50 goud. Pandan l pa konnen konpè a avèk li, m te kapab di se de frè yo vin ye, menm lè yo pa t rekonèt lòt oparavan, akoz de timoun nan. Lè gen timoun, lè yo gen parenn yo, dèfwa yo plis rete kay parenn nan ke lakay manman yo. Paske gen yon amonizasyon, gen yon atachman la. Se de menm, gen timoun ki plis anvi rete kay marenn yo, tan yo rete kay manman yo. Paske dèfwa yo santi yo byen. Men dèfwa tou gen timoun ki kòmanse gen ti lespri pou jan l wè marenn nan, parenn nan trete l, hum, la fè 1 an l pa janm pase bò kay sa. Ebyen ou menm ki se manman, ou menm ki se papa, nou pa ka di w men moun pou ba l marenn oubyen parenn pitit ou. Men se toujou konnen yon moun ke w ap ba l angajman sa, se yon moun ki prèt a tou. De tout sa w te konn fè pou timoun nan a 100%, menm si l pa ka fè l a 90, menm a 60, 55%, l ap kapab fè l. Konsèy nou pou manman, konsèy nou pou papa, lè n ap fè chwa pou n prezante timoun nou yo, marenn nan, parenn nan, pa pran nenpòt moun. Pa pran moun paske w wè l gen mwayen. Dèfwa w pran moun nan ki gen mwayen w ba l batize pitit ou, se yon dyab ke l ye. E se pitit sa ki pral peye gaj li. Parenn sa tou ou ba l batize pitit ou an, se yon masonlòj ke l ye. Lè lè sakrifis li rive pou l peye gaj li, se fiyèl lan k ap pase. Li p ap bay nan pa l yo. Sa vle di, nou pale an gwo nan faz sa, ni kit ou te kretyen, kit ou pa t kretyen. Men moun ki kretyen an gentan konnen dirèkteman, se avèk moun anndan legliz l ap asosye. Li p ap janm pran yon moun ki pa konn Bondye pou l al ba l marenn pitit li, oubyen parenn pitit li. E n ap vin avèk faz sa nan lòt videyo a pou n eksplike w èske yon kretyen ka bay yon payen marenn oubyen parenn pitit li. Oubyen èske pastè a ap asèpte prezantasyon sa a fèt nan asanble a. Ebyen, Ebyen, se rezon pou lakèl nou dwe toujou pridan antanke responsabilite timoun yo pou n pa bay nenpòt moun marenn pitit ou, pa bay nenpòt moun parenn pitit ou, paske yon marenn, yon parenn, se yon angajman ke l ye anvè timoun nan. Nou swete ke ou pataje videyo an bay yon frè, yon sè, yon zanmi, yon kouzen, yon kouzin. Se sèl mwayen ke ou kapab ede nou avanse. Voye je w adwat, w ap wè bouton ki make abòne oubyen subscribe an wouj, w ap peze l. Peze ti klòch lan tou. Asire ti klòch la gen 2 zòrèy ki moute sou li. Ou se premye moun k ap resevwa chak videyo nou lage sou chanèl la. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w pou sajès ou, ke ou te pran pasyans pou te gade videyo a de kòmansman jiska lafen. N ap wè ankò nan dezyèm pati videyo marenn ak parenn. Tchaw! Tchenbe rèd pa moli. Matye 11, vèsè 28, Jezi Kris di, Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués, et je vous donne du repos. Bondye vle sove w, li pa vle w pèdi. Asèpte l nan vi w. Ke Bondye beni w.